M pa pral nan Biden. M ka al nan Biden nenpòt lè m vle tou. M pa pral viv Etazini, m bezwen viv lakay mwen. M pral di yon senp pawòl. Madan Maniga papa, ou derespekte fyète mariw wi papa. Fanm respektan anpil wi men ki fè. Kokorat manzè santi fò, moun sal. Ou fè n goumen pou ou. Mwen Fantom ap pale avè w. Ou fè n goumen pou ou. Pase n te panse w te gen yon ideyoloji. Men kote w rantre la, nan koripsyon. Moun sal. M wè jodi a yo tweet, oh madam la prezidan tèl bagay fè tèl jan. Sa w ye, prezidan kibò? Nan ki peyi? Gen pouvwa gen otorite. Ariel Henry ban m pale avè w. Si w pa gen otorite ou pa gen pouvwa. M pa konnen w pa konnen. Ou konn Fantom. M pa konnen w konnen m. M pa konn sa w fè. But ou pa moun menm. Kòman w te jere fwaye w? Lakay ou, madanm ou, pitit ou, yo fyè de ou? Moun sal, kokorat sal, santi fò. Lapolis an jeneral, Frantz Elbé. Kòman w santi w lè w rive? Polisye yo voye al mouri jan, polisye pitit sò yo te voye al mouri kòman al mouri an? Ou chita sou bounda w kòm masisi. Ou mèt mete avi de rechèch dèyè m, m ap tann li. E m p ap vini, e moun pa ka manyen m tou. M tou di nou sa, pase m konn sa yo pral fè. Martelly respè, atis pa m. Men prezidan, Non, prezidan. Zewo. Non, m te ba l respè pou prezidan, paske ou konn sa fè m ba l respè? Volim tou? Li make sure tout moun bò kote l viv byen. Non men peyi, e pa moun bò kote l yo. Tande, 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 tande. E konsa Ayiti te toujou ye. Aristide sa l te fè? Non, non, men pa bliye nou menm nan demach peyi nou. Tande m prezidan ou prezidan? Tande frè m. Se dwa l, li gen dwa l. M respekte misye kòm zanmi, kòm atis ki fò anpil, ki fè yon pakèt bagay nan mizik ayisyèn. Because ou bezwen grandi frè. Wè madanm ou, li pi gran pase w. Pase, wè madanm ou, m renmen madanm ou anpil. Pa pou madanm ou pase madanm ou respekte moun. Chanpyon, lè m pran kou an, m reyalize madanm Martelly k ap di m, e l te fè bagay la sou chèn mwen se konn m t ap genyen l, k ap di, kite Fantom mouri la pou n wè. K ap di doktè sa l la. Ou konnen Martelly envite m lakay li, m al lakay li. M pral di sa dwat. M al lakay li, madanm li t ap dòmi l leve, li di m, apa w pa janm ekri m pitit mwen? M ap pale, e pa Martelly m di move moun non, kwè m. Martelly selon atis la. Respè. Men prezidan non. Èske son lachte lè w di lè w prezidan wa konprann? Demisyone! Demisyone. Oh oh. Bon peyi Mesye, mesye dam, Fantom ap di yon senp mo. M konnen yo ka vin filme nenpòt lè but si w kapab. Si w kapab. Si w kapab. M gon sèl nèg m renmen nan lavi m, nou wè m pa janm chanje bò. Li rele Jean Henry Céant. Dezyèm nèg m renmen nan lavi m ki peye m pou travay mwen li rele Jovenel Moïse. Met respè sou non sa. Ok. Epi gon lòt bagay, m t ap pale avèk frè m avan yè epi li eseye fè m konprann. M di Daniel, m wè ke w gen pwoblèm avèk lapolis wi, men pa bliye nèg yo nèg yo ba w pwoblèm. Non, nèg yo nèg yo nèg yo te vin tire sou ou. M di men pa bliye ou gen anpil zanmi w ki polisye. Daniel di m, Daniel di m, Daniel di m, oh ok m wè w frè m. Paske ou konn Daniel li menm li pa nan sere kras. Lè w wè l ap pale de lapolis, li pale de nèg k ap vin, ki te vin eseye tire sou li yo. Epi l ap pale de moun tou k ap fè, lè moun ap fè manifestasyon, k ap vin tire, k ap ba yo dlo grate, k ap ba yo bon bal, bal lakrimojèn. Ok, a men kounye a la, An nou konprann ke lè n ap pale de lapolis, n ap pale de polisye k pa pran responsablite yo. Men sa k pran responsablite yo mouri. Paske peyi a vin tounen yon savann, m dakò wi. Lapolis, Frantz Elbé k ap ouvè bèk li la. Avan l te gen yon lòt chèf polis wi. Kòman Jovenel fè mouri pandan yo rele pou vin bay sekirite? Frantz Elbé, Baz mwen m prè wi, met manda avi de rechèch dèyè m, m ap tann li. Donk nou menm, si nou di n ap fè peyi, lè w wè nou vin pran peyi an, respekte moun. Ou aktyèlman la, kèlkeswa moun k ap fè politik, m pa nan okenn kandida. Ou konn poukisa? Paske tout nèg ki te pran pou. Non. M pa mete w. E jou CE an tounen nan bagay kandida politik, m rayi l pou lavi. Ok. Fò CE an fini. Paske nèg sa yo, E pa politik ki ba w kòb. Se nou menm ki mete peyi an kote l ye la. E sa k fè m di Daniel, ou konn sa k pase frè m? M wè fòs ou, paske m ap viv bò kote manman w. Fòs nou. A mwen menm, m pa bezwen konnen sa w ap di an. Paske fòs pa m nan, m konnen l deja. Mwen menm, m ap pale de ou. Ki jan ou konn di m gon ti kal chè? Wi, ou gen anpil fòs. M konn ti kal chè, e sa ou konn di. E se pa lè m pa ba w fòs ou pou m pa konnen m pa gen fòs. Ou se yon gran fòs. Fòs ou, nou pa gen pou n ap vann tèt nou pou ankenn salopri k ap kraze peyi pandan yon bann tan. Depi aprè 1804 nèg yo ap kraze peyi a. Nou menm nou se jèn ke pèp nou renmen nou. An nou angaje nou. An nou angaje nou pou nou transfòme peyi nou. Talè, talè, bay bann yo ka panse kòb m gen nan men m, ban m pale avè yo. Kòman n santi bann chyen sal? Lè m vin nan geto a m pale avè nou. Lè n envite Fantom vin jwe. M di nou ki wout n ap fè la? Ki wout n ap fè la? E pèp la nan grangou a, sa nou fè pou li? Nou kontante nou de viv byen. E lè n pa la, si pèp la lè l vin pran pouvwa li tiye pitit nou, li tiye madanm nou, sa n ap di? Ki wout n ap fè la? Ayiti p ap chanje? M p ap vin jwe pou nou ankò. Dayè Petyonvil pa envite Fantom vin jwe. E nan geto m konn jwe. Acha, Libè, tout nèg yo. E nan la n konn jwe. Sou FM an sot lwen. Lè l sot lwen, pa envite m vin jwe si n pa gen kran pou n di, pou n denonse. M konnen yo pral veye m pou n vin voye vin tiye m la. N ap voye vin tiye m wi. M pa pè mouri non mesye. Mouri men, y ap jwenn kichòy. Men m toujou di sa m gen m di a. Y ap jwenn bagay. Y ap jwenn kichòy. Y ap jwenn kichòy. M plis dominiken ke ayisyen kounye a. E m pa vle anpil ayisyen rele m ayisyen. Nou salòp. Nou pa pwòp. Nou kokorat. Jounen jodi a ou konn kiyès nou rele gang? Nou rele pitit geto a gang, men nou pa wè pil nèg kòmsi k ap pran tout kòb nou, k ap pran tout privilèj nou, tout dwa nou pase anba pye yo menm. Nou pa pran moun sa yo pou gang nou menm. Pandansetan se yo k met peyi a nan sa l ye. W ap wè menm moun nou di k pi sal ann Ayiti a, depi l rive nan yon peyi ki gen lwa, ki gen yon eta de dwa, ki gen jistis, li konfòme l. An! Se pèp la k pou konfòme l pou kont li. Nou pa konnen fòk gon eta de dwa. M pral di w se paw la Nèg k ap pipi tout kote a, lè l rive yon kote, li wè la a pa dwe pipi, li pa konfòme l? E, e, jwayom. Yo pa konn sa k jwayo a non. Jwayom. Konn sa, di yo sa k jwayo a pou yo konprann. Lè w di jwayo. Mon roi. Mon remplaçant. Mon frère. T'es précieux. Jwayo. Men, mwen menm m fin viv deja. M pa kè. Sèl bagay m konnen m gon pitit ki fò anpil baz, ki rele Zimbabwe. Men, n ap fè papa l nenpòt sa nou vle. Nou ka fè l nenpòt jan nou vle. Men, pitit mwen ap vanje papa l. On gwo bagay ou di la. Mwen lan fanm misye. Sa w di on gwo bagay li ye. Misye ap vanje papa l, depi m fè erè avè l, pase dayè ameriken l ye. N ap jere, ann jere. Y ap gaye wonn nan. N ap gaye wonn nan. Y ap detwi moun, epi y ap rejenere tèt yo nan nou. Mwen, talè m wè nèg yo ap rele m sou telefòn, oh m pale twòp, m di twòp, m di twòp. Di nèg yo papa, m pa senatè, m pa t ko depite tou non. Men m pale sa m m pale paske e nan pèp m sòti. E di yo tou si nou vle pot kòb la nan men yo pou n fèmen bouch yo n ap fè l wi menm jan ak tout lòt men nou p ap pran l non. Fèmen ki bouch? Ki bouch? Yo p ap kapab. Ki m pran 5, ou gade, m pral di w pawòl. Demen si m di chak ayisyen ban m 5 goud, pase nan mikwo la bay lage 5 goud pou mwen wè si yo pa lage l. M renmen kòb ay, kòb pèp la. Gyèt manman yo.